Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Tout moun, tout moun, tout moun. E se pa senpleman ou menm, men tout manm fanmi pa w, tout manm fanmi pa w yo, e tout moun ki se zanmi pa w. Nenpòt kote ou ye, se pou ou tounen yon limyè pou klere lòt moun atravè prezans Bondye vivan nan ou. Se sa ki vle di nou fè lòt moun respekte non Senyè Jezi Kris nou an. Konprann nou fè lòt moun respekte non Bondye lè nou demontre karaktè Bondye nan kondit nou, kondit biblik, yon bon kondit espirityèl dapre volonte Bondye Papa. E lè nou demontre bon kondit sa a, Bondye itilize lavi pa nou pou nou fè lòt moun respekte non li. E tout lòt moun va wè ki moun Bondye ye atravè karaktè Bondye nan nou. Bondye vle nou vin fè lòt moun respekte non pa l atravè lavi nou. E kòman tout bagay sa se posib? Atravè karaktè Bondye nan nou. Pa egzanp, pawòl, lè ou akonpli tou sa ou di, konprann ou se yon kalite moun ki tou sa ou di ou akonpli, konprann yon moun ki mache pi lwen sou tou sa ki mal, yon moun ki mache pi lwen. Pa egzanp, yon moun ki pa mache alamòd mond lan, konprann, men moun ki deside mache dapre volonte Bondye vivan, nan disiplin Bondye a. Se sa ki vle di nou vin fè lòt moun respekte non Bondye. E se sa ke Bondye vle fè sou lavi nou tout. Gade byen, toujou nou pale sou lafwa, sou vrè konfyans, sou yon vrè konfyans ki se diferan, se diferan yon lafwa senpleman nan bouch. Soti nan moman yon moun vrèman kwè nan Bondye vivan, li deside touye tout move anvi li genyen nan kè pa l. E li deside asime vrè lafwa devan prezans Bondye vivan. Men gen anpil moun ke malerezman yo melanje enfòmasyon sa yo, yo potko konprann nan vrè sans vizyon sa a sou vrè konfyans. Lè sa a, pou mwen eseye ede w pou nou pa gen okenn dout nan lide pa nou. Paske te gen yon gason ki li te di m konsa, Evèk Macedo, kòman sa posib? Paske mwen renmen anpil etidye, m bezwen etidye, paske m bezwen gradye, m bezwen genyen kòb, m bezwen travay. Wi, m dakò ou, ou gen rezon, se sa. Ou pa bezwen sispann etidye pou swiv Jezi. Konprann? Se pa konsa. Ou pa bezwen sispann etidye nan sans fizik. Ou bezwen kontinye etidye. Paske tout obligasyon ou dwe fè, ou bezwen kontinye. Men nan sans espirityèl, nan lide pa w, nan tèt ou, nan panse pa w, nan imajinasyon ou, nan lide pa w, ou dwe plonje 100% dapre volonte Bondye vivan. Malgre nan sans fizik ou va etidye. Konprann? Se sa ki fòk ou fikse atansyon ou. Konprann se sa? Lè sa a, nan senserite, ou va touye tout anvi respekte prensip mond lan. Sa vle di ke ou pa mache dapre lide mond lan. Ou ap swiv tout sa ki ekri sou pawòl Bondye. Ou ap deside mache nan lavi pa w dapre tout sa ki ekri nan Bib la. Konprann, dapre tout sa ki ekri nan Bib la. Ou ap mache nan prensip Bondye. Pandan ou potko konnen kisa Bondye vle ou vin fè, ou bezwen kontinye etidye, ou bezwen travay, elatriye, elatriye. Konprann? Si ou yon madanm, ou bezwen mache tankou yon epouz, tankou yon madanm. Ou pa bezwen kite manm fanmi pa w oswa renmen tout manm fanmi pa w. Paske ou renmen Jezi anlè tout bagay, sa pa vle di ke w ap bliye tout manm fanmi pa w. Se pa konsa. Konprann? Sa pa vle di ke w ap sispann renmen manm fanmi pa w. Paske premye kòmandman se nou renmen Bondye anlè tout bagay. E dezyèm kòmandman se nou renmen frè parèy nou tankou nou renmen nou menm. E kiyès ki frè parèy ou? tout moun ki bò kote w. E nou sèlman kapab renmen frè parèy nou si nou te aprann renmen Bondye. Paske soti nan moman nou aprann renmen Bondye, n ap renmen frè parèy nou tou. Premyèman, se nou renmen Bondye anlè tout bagay. E dezyèm kòmandman, se nou renmen frè parèy, se nou renmen frè parèy tankou nou menm. Sa se lakwa. Sa se kwa ke Jezi te mande nou pran sou zepòl nou. As vètikal, se kominyon ou ak Bondye. Konprann? As vètikal. Konprann? Ou menm ansanm avèk Bondye. Premye kòmandman. Konprann? Ou menm ak Bondye. E apre gen as orizontal, ki sa se kominyon ou ansanm avèk mari pa w, madanm pa w, tout manm fanmi pa w yo, tout moun ki bò kote w, tout moun ki tou prè w, fòk nou renmen yo, yo chak. Lè ou fè konsa nan pratik, ou ap fè tout moun sa yo respekte non Bondye. An nou medite pa egzanp, sou listwa Abraram. Listwa Abraram, sa se yon egzanp ekstraòdinè, e se trè fasil pou nou konprann li. Konprann? Li pa t yon bagay fasil pou Abraram. Men se trè fasil pou nou konprann listwa li. Paske listwa Abraram, nou idantifye tèt nou, respekte listwa Abraram. Li ekri ki atravè lafwa Abraram, poutèt lafwa Abraram te genyen, Abraram, poutèt kwayans, vrè kwayans Abraram te genyen, Abraram, Bondye te rele l, e li te obeyi Bondye. Konprann? Abraram te kwè nan Bondye sitèlman, li pa t wè Bondye nan premye pla, nan kòmansman, men li te tande vwa Bondye, e li te delivre anba kwayans sa a. E kisa Bondye te mande li vin fè? Nan tèks biblik, di ke Abraram te obeyi, paske Bondye te di l pou li lage tout manm fanmi pa l, li te di, pati kite peyi w la, kite tout fanmi w, kite kay papa w, ale nan peyi m a moutre w la. Sa vle di ke Bondye te di Abraram konsa, e Abraram pa t konnen Bondye. Men soti nan moman li te tande vwa Bondye, lè sa a, Abraram te deside mete konfyans li, konviksyon li nan Bondye. Li te kwè, li te vrèman kwè sou pawòl ki soti nan Bondye. Mwen vle fè lekti sou chak detay, vo lapèn nou medite nan li, nan liv Jenèz, chapit 12. Chapit 12, e nan vèsè 1, li ekri konsa, Senyè a di Abram konsa, Pati kite peyi w la, kite peyi w la, kisa sa vle di? Sa vle di ke li te bezwen kite tout bagay. Lavi w nèt. Paske Abraram, li te yon gason ki li te revòlte poutèt yon sitiyasyon ki li t ap fè fas a. Pa egzanp, li te gen yon fanm ki pa t kapab fè pitit. Konprann? Men menm si sa, li te mache nan fidelite devan li. Li te gen dwa, li te gen dwa pran lòt fanm pou li genyen pitit. Konprann? Paske nan epòk sa a, nan epòk nan liv Jenèz, nan liv Jenèz, yo chak bezwen genyen anpil pitit. Nan epòk sa a, pa t gen gouvènman pou ba yo èd. Yo te ben, se petèt sa ki, nan epòk sa a, yo t ap genyen anpil fanm pou yo genyen anpil pitit. Tank pitit yo vin genyen, se tank yo t ap mache nan opòtinite pou pwospere nan tan lontan. Nan epòk sa a, se te gason, ti gason ki t ap travay, se te ti gason nan epòk sa a ki t ap poze tèt li kòm sòlda. Se te ti gason nan epòk sa a ki li t ap fè fas ak anpil difikilte. Se gason ki t ap pote manje. Konprann? E fanm, tout fi nan epòk sa a, li te genyen fonksyon pou pou li fè manje, pou li fè tout bagay sa yo, elatriye, elatriye. Sa se sitiyasyon nan epòk sa a. Li evidentman ki se jousi se diferan. Men nou kapab evalye ke Abraram, li t ap mache byen nan sans fizik, li t ap mache ansanm avèk paran li. Abraram, tout fanmi Abraram, yo t ap mache byen ekonomikman. Yo t ap mache byen, nan trankilite fizikman. Men Bondye te chwazi Abraram. Lè Abraram t ap genyen 75 an. 75 an. Sa vle di, li pa t yon timoun oswa yon ti jèn. Bondye te rele l, e Bondye te di, pati kite peyi w la. Kite tout fanmi w. Kite peyi w la, kite tout fanmi w, kite kay papa w. Sa vle di, kite tout fanmi w dèyè. E kite kay papa w, ale nan peyi m a moutre w la. Bondye pa t moutre l latè oswa ki kote li te bezwen ale alè. Paske se trè enpòtan w konprann tou sa, paske gen anpil moun ke panse ke Touswit yo delivre tèt yo nan men Bondye. Bondye bezwen chanje lavi yo nèt. Se pa konsa. E gen anpil moun panse ke lè yo delivre tèt yo nèt nan men Bondye, deja ase yo va rete senpleman andan yon legliz pandan tout lajounen. Se pa konsa. Mezanmi, anfèt, Bondye te rele Abraram. Lè Bondye te rele Abraram, Abraram te kwè. E piske li vrèman kwè, li te obeyi pawòl Bondye. Lè nou kwè sou pawòl Bondye, nou obeyi li. E lè nou pa kwè, nou pa vrèman kwè, nou pa obeyi l. Jezi te di, si nou renmen mwen, n ap obeyi kòmandman m yo. N ap obeyi kòmandman m yo. Jezi te di sou sa. Sa vle di, yon moun, si li renmen, si li vrèman renmen Bondye, li va obeyi li. Li va obeyi pawòl Bondye. Tout moun ki obeyi, tout moun ki renmen, obeyi pawòl moun ki li renmen l. Petèt ou va di m konsa, Evèk Macedo, m pa kapab fè konsa, paske mari pa m li yon visye. Mezanmi, mwen vle di nou sitou sa ki ekri nan Bib la. Mwen rekonèt ki sitiyasyon ou se trè difisil, men soti nan moman nou renmen yon moun vrèman, nou tolere, nou kwè ki tout bagay va transfòme e nou mache jiska lafen ansanm avèk moun ki tonbe nan yon sitiyasyon konsa. Pa egzanp, petèt ou genyen yon mari oswa yon madanm ki genyen pwoblèm, oswa yon pitit pa w, tifi pa w, kisa ou dwe fè? Ou ap kite l? Ou ap kite yo? Gen anpil moun ki panse konsa, ah, mari mwen visye, m ap kite l. Pa egzanp, prete atansyon sou sa. Lè ou gen yon pwoblèm nan bra ou, ou koupe bra ou, ou tire l? Non, ou pa wete l. Si ou gen yon pwoblèm nan janm ou, ou ap koupe je ou, ou ap wete janm ou, ou ap jete l deyò? Non, ou ap trete l. Sa se yon obligasyon tout moun ki kwè nan Bondye, ki vrèman kwè nan Bondye. Lè, soti moman yon moun vrèman kwè nan Bondye, li mete lavi pa l sou pawòl Bondye. E li pran pasyans. Poukisa? Paske li renmen Bondye, li renmen lòt moun. Men si li pa renmen, li va kite tout mari, li va kite konjwen li, e li va mache pasi pala, san direksyon. Konprann, soti nan moman yon koup, youn renmen lòt la, yo tounen yon sèl. Se sa ki pawòl Bondye di. Paske li ekri. Bondye te di Abraram konsa. Li ekri, Sara te genyen 65 an. Yo pa t timoun, yo pa t, konprann, yo pa t genyen, yo pa t genyen yon machin pou ede yo chanje pou lòt kote. Konprann? Soti nan moman Abraram te obeyi pawòl Bondye, Bondye te kòmanse moutre l ki kote li te bezwen ale. Konprann? Men, jiska moman sa a, Bondye pa t moutre l ki kote li te dwe ale. Bondye sèlman te moutre chemen Abraram te bezwen mache lè Abraram te kòmanse obeyi l. Sa se vrè lafwa. Sa se vrè kwayans, yon kwayans ak rezònman pa nou. Yon kwayans ki sèlman Bondye ban nou. Se pa yon kwayans ki soti nan kèk prèt relijye. Se pa mwen menm ki va konvenk ou. I pa pèmèt yon moun vin konvenk ou, ni kèk prèt relijye. Se sèlman pawòl Bondye atravè Sentespri ki konvenk ou. Soti nan moman Bondye pale avèk nou, Bondye pa kite okenn doute nan lide pa nou. Konprann, nou pa bezwen mande konsèy pèsonn. Non, lè Sentespri konvenk nou, nou kwè. Lè sa a, Abraram, li te obeyi pawòl Bondye a. Li te nye tout bagay pou li swiv Bondye. Konprann, Abraram, li te chèf fanmi pa l. Konprann, li te pitit ki ta ranplase papa li apre papa li vin mouri, men li te kite tout bagay sa yo. Li te kite tout koutim li t ap genyen nan epòk li pou li obeyi pawòl Bondye. Lè sa a, Bondye te pwomèt. Bondye, premyèman, Bondye te mande li kite peyi la, peyi li. E apre, Bondye te di l, M ap ba ou anpil pitit pitit. E li te panse, kòman sa posib Bondye ban mwen anpil pitit pitit si madanm pa m pa kapab fè pitit? Men Bondye, mezanmi, Bondye konnen ke Abraram te yon gason fidèl. Li te fidèl menm ki Sara pa t kapab ba li pitit. Konprann, Abraram pa t aksepte genyen lòt fanm. Men kòman te vin posib li genyen anpil pitit si li te nan yon sitiyasyon konsa? Li ekri ke Abraram li te kwè menm ke tout lespri, menm ke li pa t genyen okenn solisyon nan sans fizik. Li te kwè sou yon bagay ki nan sans fizik, se te yon bagay enposib. Gade byen, majorite moun panse ke Bondye va beni yo touswit yo mande l. Yo panse, a, m deja delivre lavi pa m nan men Bondye, m deja resevwa batèm Sentespri, lè sa a, tout bagay va chanje nèt. Alè! Kounye apati jodi a, tout bagay va transfòme kanmenm. Men se pa konsa. Bondye va transfòme lavi pa w nan kè pa w, nan lide pa w, anndan ou. Men deyò lavi w, ou bezwen pran matirite, ou bezwen pran kapasitasyon pou Bondye ba ou nan sans fizik. Nan sans fizik, se pa kanmenm ke tout bagay va rive sou lavi pa w. Se poutèt sa ke fòk nou itilize yon lafwa ak yon vrè konviksyon. Konprann? Kèlkeswa sikonstans difisil nou vin fè fas a, nou kontinye, nou vin fè fas a, nou kontinye nan kwayans, nan sètitid, nan lasirans, paske nou vrèman kwè. Sa se reyalite. Evidentman ke soti nan moman yon moun pa kwè, yon moun pa vrèman kwè, li kwè sèlman nan bouch, lè rive kèk pwoblèm li va deziste. Soti nan moman yon moun pa vrèman renmen, li pa kenbe fèm jiska lafen. Li va kite mari pa l, li va kite madanm pa l, e li va chache nan chemen trè fasil, sa se reyalite. Men chemen ki trè fasil, se pa chemen nan vrè konfyans devan prezans Bondye vivan. Chemen nan vrè konfyans devan prezans Bondye vivan, se yon chemen pi difisil. Jezi te di ke fòk nou pran gwo goumen pou nou pran posesyon sou peyi kote Bondye wa. Se sa ki te rive ak Izrayèl, ak tout pèp Izrayèl la. E se sa ki rive avèk tout moun ki vrèman kwè nan Bondye. Kèlkeswa denominasyon relijye ou se yon frekan, si yo swiv pawòl Bondye, se menm prensip. Lè sa a, piga nou tonbe nan dezespwa poutèt kèk pwoblèm ou vin fè fas a. Piga nou fè konsa. Ou bezwen gen yon konsyans ke pawòl Bondye a pa kapab febli. Tout sa ki Bondye te pwomèt, li va akonpli. Konprann? Li ekri, M ap ba ou anpil pitit pitit. Y a tounen yon gwo nasyon, m a beni ou. Y a nonmen non ou toupatou, ou a sèvi yon benediksyon pou tout moun. Mezanmi, volonte Bondye Papa se fè menm bagay sa avè w. Se pa Bondye ba ou yon kèk benediksyon. Bondye vle ou tounen yon benediksyon. Konprann? Nan kòmansman nou te di w ke Bondye vle ou vin fè lòt moun respekte non pa l. Atravè lavi pa w, atravè karaktè w, tout lòt moun, Bondye vle fè tout lòt moun wè li atravè karaktè li nan ou. Pa egzanp, mwen anonse bon nouvèl ba ou, men anvan mwen anonse bon nouvèl ba ou, m bezwen pratike tou sa mwen anonse pou ou. Paske li pa itil anyen si mwen ta vin la pou mwen anonse bon nouvèl ba ou, e si mwen menm pa obeyi l. Konprann tou sa, m bezwen pratike tou sa mwen anonse ba ou. Paske si mwen pa ta obeyi tou sa ki mwen anonse ba ou, m ta pran pòz. M ta yon ipokrit. Se petèt sa ki toujou m kenbe fèm sou pawòl Bondye pou mwen mete l nan pratik. Paske m konnen ki Bondye vivan. E mwen kwè ki Bondye va transfòme lavi pa ou si ou obeyi pawòl li. Lè sa a, mezanmi, tout zanmi m yo, Bondye vivan. Bondye vle ke ou vin tounen yon moun kòm Abraram. Enkli nan liv Ezayi, li ekri konsa, Chonje Abraram, zansèt nou an, ak Sara, manman ki fè nou an. Lè sa a, mezanmi, Bondye konnen, Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen, men ou dwe, ou bezwen kenbe fèm sou pawòl Bondye. Nan pratik, se pa nan bouch. Paske pi bonè ou pi ta, Bondye va ba ou tou sa ou bezwen. Jezi te di konsa tou. Jezi te di, pito nou chache, pito nou chache bay nan premye plas wayòm Bondye a, gouvènman Sentespri a. Konprann, pito nou chache nan premye plas gouvènman Bondye Papa, e tout lòt bagay n ap konkeri l. Konprann? Bondye pa ba nou tou sa nou bezwen materyèlman kanmenm. Non. Bondye va ba nou ti pa ti pa. Konprann? Piga nou tonbe poutèt kèk rèv ou pèsonèl. Mete tout bagay sa yo nan men Bondye. E Bondye va ba ou tou sa ki ou bezwen, ti pa ti pa nan sans materyèl. Men nan sans espirityèl, Bondye va ba ou alè. Bondye va ba ou touswit ou delivre tèt ou nan men pa l. Men bagay materyèl, Bondye va ba ou ti pa ti pa. Paske bagay pi konsekan, se ou fè pati pa ou. Respekte yon kontra, yon maryaj, yon vrè maryaj ak Bondye. Fòk ou obeyi pawòl Bondye, ou kwè vrèman nan li. Konprann? E ti pa ti pa Bondye va ba ou nan sans materyèl tou sa ou bezwen. Konprann? Ou ap pase bon moman, ou ap pase moman difisil, men Bondye avè ou. E chak fwa ki ou pran kapasitasyon pou administre tout benediksyon Bondye va ba ou, Bondye va ba ou chak bagay sa yo. Konprann? Bondye vle fè ou tounen yon benediksyon, men ou bezwen kenbe fèm jiska lafen. Piga ou wè, oswa presye, oswa mete nan premye plas tout pwoblèm ou vin fè fas a. Non, piga ou fikse atansyon ou sou tout pwoblèm Satan mete devan ou. Piga nou konfese tout sa ki mal, oswa toujou plenyen ou nan lapenn, ou toujou ou pwononse pawòl erè konsa. Tank ou konfese, tank ou pale, ou mansyone pwoblèm ou vin fè fas a, se tank pwoblèm va ogmante. Se kòmsi ou vin di ke Bondye gran anpil, men pwoblèm ou vin fè fas a, se plis pase Bondye. Se kòmsi ou vin di konsa. E piga nou fè konsa. Konprann? Sepandan, kenbe fèm. Kenbe fèm. Pran sekirite nan Bondye. Se petèt sa a ke apot Pòl te di ki fòk nou di Bondye mèsi nan tout, devan tout sitiyasyon. Lè ou pase moman difisil, fòk ou di Bondye mèsi. E Bondye pèmèt tout pwoblèm vini kont nou, paske se li ki mèt tout bagay. Li pèmèt pwoblèm vini kont nou, pou nou vini imilye tèt nou devan prezans li, nou vin konnen ki kalite konfyans nou genyen, ki kalite kwayans nou genyen, pou nou vin konnen ki kalite renmen nou genyen devan prezans li. Se sa. Èske ou konprann? Lè sa a, piga nou kriye, nou plenyen, nou mache nan lapenn, oswa ou ekri m, i toujou plenyen. Piga nou fè konsa. Kenbe fèm. Paske tout sitiyasyon ou vin fè fas a va chanje. Pa egzanp, tan nan kote mwen ye, tan m ap twouve ki nan ti tan lapli va tonbe. Men mwen rekonèt ki solèy nan syèl la. Mwen rekonèt ki solèy va parèt pi bonè ou pi ta. Konprann? Tout tan ki toub va pase. Konprann? Men Bondye va fè nou gras. Lè sa a, mezanmi, kenbe fèm, kenbe fèm jiska lafen. Konprann? E fikse atansyon ou sou pawòl Bondye, paske pawòl Bondye va fè ou gras si ou mete l nan pratik. Dakò? Dakò? Se pou Bondye beni nou tout. E se pou Sentespri vin louvri je ou espirityèl. Si ou kwè, si ou vrèman kwè, lè sa a, Bondye va fè ou tounen kòm yon sous, yon sous dlo k ap bay dlo vivan. Sa se kalite konfyans nou genyen. Kenbe fèm jiska lafen. Piga nou dekouraje, paske Bondye avè w. Konprann? Petèt ou pa santi Bondye, ou pa touche nan li, men pa gen pwoblèm. Pawòl Bondye deja ase, deja sifi si nou mete l nan pratik. Paske pawòl Bondye pa ka febli. Bondye te di ki tout pawòl ki te soti nan bouch li va akonpli dapre tou sa li te di. Dapre tou sa li te di. Lè sa a, kenbe fèm sou pawòl Bondye. Pran sekirite sou pawòl Bondye. E w ap evalye ke deja ase pou w mete Bondye nan premye plas. Pou w mete Senyè Jezi Kris nan premye plas sou lavi pa w. Dakò? M te fè sa e Bondye te beni m. Se pou Bondye beni nou tout nan non de Jezi. Amèn.